E nou panse moun konprann sa nou vle di a. Paske si w di m fè tèl bagay, ou pa di m kijan pou m fè l, ou sanse anbarase m. E se sa, se nyans sa. Petèt m pral preche un peu ki diferan de jan w konn tande mesaj de siksè. Paske gen anpil moun ki fè kwè ke si w ta yon moun ki se kretyen, ou dwe ap manje mizè. M pa menm di nou sa, levanjil tèt mare sa, m pa konn kote nou jwenn avè l. Sa li pa menm biblik menm. Non seri, e men pandan tout lavi nou, yo di nou bagay sa, e kòmsi depi w kretyen ou dwe pòv, ou dwe pa ka mete yon bèl chemiz, ou dwe pa ka mete yon bèl pantalon, ou dwe pa ka viv nan yon bèl kay. Sa li, mwen pa menm, bon li dyab, mwen menm dyabolik menm, paske menm dyab bay richès. Li pa menm dyabolik, mwen pa konn kote yo jwenn bagay sa. Non, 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 serye. Paske m pa konnen kote nou jwenn, ki jan de pastè oubyen whatever, m pa konnen ki devan k ap ba nou jan de bagay sa. E m pa pral ofanse pèsonn, m pral di egzakteman ki fòmil oubyen ki resèt ke Labib bay pou ke kikonk, paske sa m ap di la, li pa apateni, li pa yon kesyon de grad nan levanjil. Li pa fè diferans nan ki fanmi ou te soti. La clé de la réussite, la clé du succès, li disponib a chacun de vous ke m ap gade la. Ou konnen sa k fè m di sa, se paske se yon bagay ki ap brile m lontan, e pa kounye a non. Mwen toujou pa janm vle pale de sa, paske gen yon tandans anndan legliz kase ponyèt malere. E sa yo fè yo, nèg la bò levanjil, li kanpe la, l ap kase ponyèt ou pou nèg la fè li. Legliz la an swa pa pral okenn kote, m pa ta bezwen di w pou ou menm yon moun ki manm legliz la. Men li gen tout pwojè l sou do legliz la. Sa fè m, mwen ka, mwen preche isi a, mwen moun ki preche la, nou pa janm tande m pale de yon seri de dosye, se paske yo pa janm nan liy mwen. M pa renmen demagoji ki ap fèt la. Men maten an, Bondye mete sou kè m pou m pataje sa avè w. E m swete ke kèlke minit ke m gen devan m nan pa bezwen vrèman pou ale alè. Nou ka enimere kèlke bagay pou kondisyon. Sa te pote m a kè paske se yon bagay ki, kòmsi se yon pasyon pèsonèl. Paske m konnen kretyen pa dwe pòv, men yo fè w konnen w dwe pòv. Lè kowona frape, pou m montre zòt yon bagay jodi a, e n ap analize, lè lemonn panike, tout moun pa konn sa pou yo fè. M ap pran nou menm ki la, paske m ap pran nou menm, m p ap pran lòt Ayisyen. Paske se nou m konnen, e m gen rezon, e sa m pral di a, nou pa ka denye l. Si tout bon vre, kowona ta frape an eta de kriz kote nou, ta gon, li ta sisite yon sòt de famin, nou se premye gwoup moun ki t ap mouri tankou mouch. Se pa maladi a ki t ap touye nou, tande sa m di ki t ap touye nou. Lafen. Nou la avè m? Nou se premye gwoup moun, nou, mwen menm, ou menm, nou lèzayisyen. Ou konn poukisa? Nou pran kann tè. M pa pran, m pa vin ensilte pèsonn. Ou gen dwa di ou menm e nan avyon ou te vini, I don't care. Se pa sa m vin pale. Nou pran kann tè menm jan a tout moun. Nou fè dekolaj menm jan a tout moun. N ap vin isit Ozetazini depi ti koko m ap goumen berejèn ansanm ak tout moun. Men nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen Ozetazini. Nou, paske nou se yon pakèt mesken. Chak moun achte yon ti kounouk kay, ou chaje menm frè legliz la, katon ka bizoton pou ret ladan l, epi ou di w byen. Bon, si se definisyon de byennèt, kiyès mwen ye pou m ta di w otreman? Men m panse ou wè lòt moun ki byen, e ou wè kijan moun ki byen viv. Ou wè kijan moun ki byen viv maten an, m vle chase nan lespri w, à la lumière de la parole de Dieu, cette mentalité de pauvreté. Rèv mwen, franchman, se yon rèv, se yon rèv ardan ke m gen. M ta renmen pou ke legliz de Dieu de tous les saints, dans les prochains 10, dans les prochaines 10 années, pwodui de milyonè. Lè w wè li enposib, m pa janm pale de lajan. M se yon moun de nati, m ap mande tout frè m a sè m, m se yon moun ki ekstrèmman pozitif. Dayè m pa janm kwè nan bagay ki enposib. Anplis m ap sèvi le gwo Dye. Amen. M pa ka fè kwè nan bagay ki enposib. Donk de nati sa se mwen, se ma valè. M pa kwè nan bagay ki enposib. Anplis, Bondye ban m resèt yo. Kisa pou w fè. M di sa, se paske w wè m poko janm antre nan mesaj la, paske m pap kenbe w. Lè m di n ap mouri lafen an, paske si w gade sou pwospèk la, kote nou tout ap viv la, pa vre? Tout ti aktivite ki gen se pou panyòl. Bon, sa vle di, Si manje pa ta ka antre, kisa panyòl la fè? Dayè, panyòl la, li pa bezwen konn si w sot El Salvador, li pa bezwen konn si w sot Nicaragua, li pa bezwen konn si w sot kèlkeswa kote, li pa bezwen konn si w sot Mexique, li pa bezwen, depi w pale panyòl, nou se menm. Bon, kisa k fè nou pa ka menm nan? Nou soti menm kote. Paske panyòl la t ap vann diri la panyòl parèy li nan ti konn gout paske fòk yo siviv. Kisa ou menm, kisa mwen menm nou ta ka fè pou kominote ayisyèn nan e nou gen 20 an, 30 an, 40 an, nou fè pitit, y ap marye la, y ap grandi la, n ap mouri la. La gen anpil nan nou, nou p ap menm al Ayiti. Kisa nou genyen pou nou pwodui? Kisa nou bay kòm rezilta? Bon, sa se te parantèz la. Les secrets, oubyen le secret d'une vie de succès et de réussite. Les do et les don't. Sa w dwe fè.